Kanpe pou yon minit, tande videyo sa a. Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou moun ki gen pyè nan ren ak do fè mal. Ou menm ki pral gen chans gade videyo sa a, èske w te konnen lè m lage yon videyo, yo pataje l bay 300 moun ki abòne avè m? Depi ou menm ou pase, ou pa fè anyen ladan l, videyo sa a pa pral ankenn kote. Kòman w santi w avèk 1.3 milyon followè, lè m lage yon videyo l pa ka fè milyon view? Men kòman pou w prepare resèt pou senti fè mal avèk pyè nan ren. W ap pran rakèt la, w ap rache ti moso rakèt, w ap mete l nan dlo kokoye a. Vide dlo kokoye a nan yon gode oubyen yon po. W ap pran yon ti bikabonad, yon kiyè bikabonad, ou met tranpe ladan l. Kite l fè 2 zè de tan nan tranpe. Apre sa, w ap pran l, w ap bwè l. Lè w ap bwè l, ou pa bezwen bwè tout yon sèl kou non. Bwè anpil dlo. Pa bliye m vann remèd natirèl pou majorite maladi. 239 410 99 39. Tada! Ooh! Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l.